Vodouyizan salòp, se kwè se nan labou ou konn benyen. Sa a, se yon fason yon kretyen joure m anba yon videyo ke m fè. Bon, m p ap fè menm jan avè w, m ap pran tout sajès mwen pou m esplike w. Dabò, m ap fè w konnen ke Vodou se lakonesans. Ou sèlman bezwen gen koneksyon avèk antite ki nan vodou yo. Lè m di antite, m pale de lwa yo. Ebyen, lwa yo, just pou ke ou remonte chans ou, Lè w se vodouyizan, ou sèlman bezwen yon balèn ak yon gode dlo pou chèche koneksyon an meditasyon pou pale avèk lwa yo jiskaske w jwenn koneksyon. E lè w jwenn koneksyon avèk lwa w, otomatikman chans ou monte. E lè w pèdi koneksyon avèk lwa, chans ou bese. Ebyen vodouyizan, li chita sou gode dlo l ki se meditasyon, konvèsasyon avèk lwa. Se pwen ba. Pa gen oken vodouyizan serye, yon vodouyizan fran ki pral nan benyen nan labou pou l al chèche chans oubyen pou l al chèche yon bagay nan yon bitasyon. Sa pa egziste. Ok? Sa pa egziste. M pral di w byen, tande la. Nou gen yon gwoup moun. Gwoup moun sa yo, se de gwoup moun k ap kouri dèyè byen materyèl, k ap kouri dèyè lajan. Sèlman. San espirityalite, y ap kouri dèyè lajan. Se gwoup moun sa yo nou jwenn k ap benyen nan labou, k ap benyen sous pyan, k ap benyen al lakou souvnans, al benyen paske yo konnen la se yon tè mistik, y al benyen, yo kwè si yo benyen la, yo tande, yo kwè si yo benyen la, y ap jwenn chans pou ke sa yo bezwen, y al benyen nan sou yon kondisyon avèk pwòp tèt yo, y al benyen. Mwen di w si yo, yo kwè, paske m toujou di nou, kwayans se dout. Men a chak fwa ke yo doute, piske yo gen bagay ki rele lapè, lapè a fè yo rekwè. Just, sa, li toujou gen menm plas li tou paske yo menm yo pè lapovrete. Piske yo pè lapovrete, yo pè povrete a, chak fwa yo ta di, a, la monchè genlè pa gen reyalite ladan l, yo doute l, ebyen, povrete a monte nan tèt yo, fè yo sonje e lapovrete egziste, epi yo di fòk y ale, fò y al konbat lapovrete, fò y al eseye. Paske nan chèche sa, yo kreye yon antite, e antite moun sa yo kreye a, antite a vin fò, antite sa vin domine moun sa yo, li ka pouse yo fè kèlkeswa bagay pou ke yo jwenn lajan. Se moun sa yo ki arive vann pitit yo, vann byen yo, vann fanmi yo pou yo rich. Moun sa yo pa vodouyizan. Menm moun sa yo, yo anndan legliz, yo nan jèn pastè Gregory, yo nan jèn Marco, yo nan jèn Mackenson, yo nan jèn Amel, yo te konn nan jèn pastè Solè ki te nan Bon Repo, moun sa yo te konn nan jèn pastè Muscadin. Just moun sa yo se de moun ki patou, tout kote ki gen mirak k ap fèt, yo kwè gon mirak ki ka fèt, yo la. Moun sa yo pa vodouyizan. Yon vodouyizan se yon moun ki fonksyone avèk yon balèn, avèk yon gode dlo. E ki baze sou pawòl, sou koneksyon. Pou l gen koneksyon. Paske l konnen depi l gen koneksyon, li pwisan. Depi l gen koneksyon, tout sa l fè, tout sa l pral kreye, l kreye l sou enèji ginen an. Oubyen l kreye l sou enèji yon espri ki vibre anndan m. Pa egzanp, si m di m gen lenglensou ki vibre anndan m, ebyen mwen kreye yon biznis sou enèji lenglensou. Paske lenglensou vibre anndan m. Vibre nan mwen. M kreye l biznis mwen sou enèji lenglensou. M kreye biznis mwen sou enèji danmbala. M kreye biznis mwen sou enèji dantò. Paske sa se vodouyizan. Konsa vodouyizan travay. E konsa vodouyizan panse. Paske vodouyizan li aprann konnen espri l, chak antite yo nan vodou a, fonksyonalite yo, enèji yo, wòl yo, epi pou sa l ap fè l konn kijan pou l fonksyone avèk yo. M ap di w ankò, pa gen vodouyizan ki janm al benyen nan labou nan objektif ke l dèyè chans, nan objektif ke li la, li kwè la pa ka fè l mal. La, Sa pa egziste, paske depi w se vodouyizan, deja pèsonn pa ka fè w mal. Paske ou chita, ou byen chita, e ou antoure avèk tout lwa ou avèk ou, tout lwa ou avèk lantouraj ou, tout lwa ou vibre anndan ou. Tout lwa ou atravè emosyon ou, atravè sa w ap eksprime. Jan w ap viv, mòd de vi ou. Tout lwa avèk ou. Just, si nou wè yon moun al benyen lakou Souvnans, pa rezime l avèk vodou. Ok, pa rezime l avèk vodou. Sa se moun k ap chèche. Lè moun al benyen ti tanyen, pa di sa se vodouyizan. Men se pito yon moun, paske moun sa a, y ap kouri dèyè lajan, m di nou. Plis y ap kouri dèyè lajan, yo vin kreye yon antite, paske tout antite ki egziste, egziste de, apati de sa w ap repete a. M ka fonksyone avè w, men ansanm, m kapab ansanm avèk ou chak jou. M ap, sa abitid mwen, sa m ap repete fè chak jou yo, sa m ap repete chak jou, kreye yon antite antouraj mwen ki avèk mwen e ki diferan avè w, poutan nou viv, n ap viv, n ap viv nan menm, nan menm sèk. Epi nou chak vin kreye yon antite separe, apa paske nou chak chèche yon vibrasyon ki diferan. Ou wè jan m reponn ou? M reponn ou trè saj. Men ou pa gen, ou pa gen kapasite pou te pale, just ou te prefere ap joure m vodouyizan sal. Men gade m, m byen chèlbè. Gade m avèk tout mak mwen nan tèt mwen. Just si w vle ou ka achte youn pou fè tèt ou bèl konsa. Hein? Nou trè saj, trè janti paske nou konnen ke nou, nou se ginen, nou se vodou, ke nou gen Damballah, ki se Dieu de la connaissance, Dieu de la sagesse. Just, dyalòg nou yo, nou sipoze fè yo, mesaj yo pase travèse w, san vyolans, san pa bezwen di w betiz. Met tèt ou an plas, aprann konn sa, ke vodou se koneksyon. Avèk, se yon, se yon, se yon relijyon ki ba w opòtinite pou ke w jwenn koneksyon avèk espri yo. Kote w gen koneksyon espirityèl, koneksyon avèk lèmò, koneksyon avèk zansèt nou yo, koneksyon avèk lwa yo. E lè w gen koneksyon avèk yo, ou konn kiyès ou ye, lè sa w fò. Sa w vle fè a, ou gen kapasite pou fè l. Sa w vle kreye a, ou gen kapasite pou kreye l. Ok? Se te zanmi nou, Ange Haiti.